n ap fè sèks la dwe gen dyalòg jan w wè pastè a sot di a. Pa sèlman fèmen je w pou di w ap fè alsiyis. Alsiyis la konte, men se touche pwen sansib la mezanmi. Se rive touche a. Se sa. Se sa. Sa se elèv mwen wi. Elèv mwen ye wi. Ok. Gon pakèt moun legliz ki toujou konprann lè y ap bay mari yo feeling, lè y ap fè yon seri de bagay le swa pou mari an kapab enjoy li, yo peche. Sa ki konsèy w ap pote pou moun sa yo? Dezyèmman, èske Labib di gon pozisyon spesyal vi avèk mond sa a, ou jwenn nimewo 1, ou jwenn nimewo 2, ou jwenn nimewo 3? Aplodi madan pas! Èske gon pozisyon spesyal? Talè, men talè. Bon, talè, talè, talè. Man pas di konsa, oh. Lannwit, sa vle di e lannwit sèlman yo ka fè sa? M pa konprann. Epi tou, kesyon sa man pas poze a, li genlè konn e demwazèl li ye. Rete! Gad on kou. M ale. Non, m ale, mwen m ale, m al fè wout, m ale. Kesyon madan pas la, se bagay ki bay anpil pwoblèm nan fwaye kretyen yo. Otreman di, dans la famille chrétienne, se yon kesyon ki bay anpil pwoblèm. Anpil madan marye ap soufri e anpil mesye marye ap soufri. Keseswa moun ki la a e moun ki sou nèt la, YouTube, Facebook, e Instagram, moun k ap koute emisyon an atravè ministè radyo Rapha, tout moun gen pwoblèm sa a, la question du sexe. Kòman kretyen yo dwe fè bagay? M ap pale kreyòl wi la. Nou pa gen pwoblèm? Kòman nou dwe fè sèks lè n fin marye? Sa se yon trè bòn kesyon, piske madan pastè a k poze l, sa pwouve m ke bagay sa pa tabou isi a. Aplodi madan pastè ankò pou mwen. Kòman l fè pwoblèm? Imajine w ou genyen ti mari. Depi ou genyen, ann pran Jan, Jan, li fèt legliz la, li grandi legliz la, tout vi l nèt li pase l anndan legliz la. M al pas, ou wè ki kote m ale m reponn kesyon an? M al trè lwen. Li pa konn anyen nan fi. Epi, lè l rive a 25 an, li wè yon jèn fi legliz la, li renmen. Men jèn fi a fèk konvèti. Se pastè apot Jòb ki konvèti l. Men jèn fi sa a te gentan nan tout bagay li nan mond lan. Kiyès ti Jan wè l renmen? Se jèn fi sa a ki gentan pase yon premye mennaj, yon dezyèm mennaj, yon katriyèm mennaj, jiska dizyèm mennaj. Lè l pran twòp baf deyò a, li pot ti rès la bay Bondye a 22 zan. E l gentan pran tout bagay ou konnen jèn gason ap mete yo pou fè sèks avè l. Ti Jan pa wè lòt moun li renmen, se li menm. Epi maryaj fin fèt. Kòman Ti Jan pral fè satisfè jèn fi sa a ki gentan pèdi yon timoun deja, yon dezyèm timoun, li pa wè l, yon twazyèm, e l gentan te pase nenpòt 10 moun. Men Ti Jan, se premye fwa l pral konn fi nan vi l. Kòman, ki teknik Ti Jan pral genyen pou l satisfè bezwen jèn fi sa a ki gentan abitye avèk tout bagay li e k konn tout pozisyon yo bay yo nan mond lan? Ti piti a vini, gwo a vini, èske nou pa konprann? Ti piti vini, gwo vini, li fè l devan, li fè l dèyè. E men ti Jan li menm ki leve lakay manman l, papa l ki gen 60, 70 an. Se on sèl fason moun sa yo fè ti afè yo. Kouche dwat, len sou lòt, pozisyon dam misyonè. E l ap pare kò l li menm pou l al bay menm ti pozisyon sa a. Se li l konnen. E men fi a k ap ranje kò l pou l al kouche tankou kabrit, epi pou l gon moun dèyè l ap jere l. Men pwoblèm yo. Jèn fi sa a p ap janm satisfè e jèn gason an tou p ap janm satisfè. Ò yo marye. De moun sa yo, men posiblite a. Swa jèn fi a, li tonbe nan fon seri de bagay sou mari l oubyen l aksepte antre nan kominikasyon avèk.